Se yon plezi pou mwen salye w epi salye tout moun k ap swiv Fernando Live, Don Dodo Live, epi tou pou m felisite w pou travay ke w ap fè yo. Aktyèlman, sitiyasyon ke n ap viv la ann Ayiti, mwen menm mwen te toujou konnen ke li t ap anpire, e se efondre n t ap efondre de jou an jou. Men jodi an, kominote k ap viv bò isit lan, an Repiblik Dominikèn, li vin pi ekspoze ke jamè. Paske l'Haïtien n'est pas bien vu, kèlkeswa kote li ye a. Donk, rezon an senp, se paske anndan lakay nou, nou menm, nou pa gen fratènite. Youn pa renmen lòt. Donk, m ta renmen konnen ki mobil reyèlman ke mesye k ap fè sa ap fè pou yo tèni e mete vi Ayisyen an danje. Alò, èske yo te gen ide sa? M pa kwè yo te gen ide sa, non. Sa ka rive ke bagay la depase, m pa kwè gon moun ki te ka gen ide sa. Les gens ne sont pas bêtes. À moins que il y a des gens qui sont méchants et avec grand M. Bon, mwen m sipoze ke mesye sa yo kite mechan dèyè. Paske yon moun mechan, m ka mechan, gen bagay mwen di ki ka mechan, men lè ou rive nan yon nivo kote ke menm pwòp fanmi w, yo pa vle di anyen pou ou, paske lè w kidnape yon moun, ou fè jan de travay sa yo, moun sa w kidnape a gen dwa se yon kouzen w pa t konnen, gen dwa se yon tant ou pa t konnen, gen dwa se sè yon bon zanmi w ke w pa t konnen. Sa vle di nivo mechanste sa a, li depase tèm mechan komen ke nou itilize de jou an jou lan. Paske kounye a la, sa k ap pase, grenn pawòl k ap pale aktyèlman an Repiblik Dominikèn, se anvayi Ayiti. Se pawòl sa k ap pale. Se kòmsi m ta di w se yon deklarasyon de gè ki fèt kont la Repiblik Dominikèn. M panse ke mesye yo, eleman sfenktè yon moun genyen pou l panse a, m panse sfenktè sa a li boule, yo pa genyen l. Paske lè yon eleman li pa kapab mezire konsekans aksyon l, se pa yon eleman danjere li vini ankò. Paske mesye yo pa bezwen konnen ki sa k ka rive, yo jis aji. Men toujou genyen yon objektif lè yon moun li fè yon bagay. M ta renmen konnen ki objektif, pou ki rezon, ki kote yo vle rive avèk sitiyasyon sa. Paske aktyèlman, mwen menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, m pa sòti. Si m bezwen yon bagay, m prefere ret soufri, m pa sòti. M pa al chèche l. E se sa k fè m ta renmen lanse konsèy sa a ak tout konpatriyòt mwen k ap viv bò isit lan. Si yo pa gen vrèman yon bezwen ki de premye degre, yo pa menm bezwen sòti menm, paske nou vilnerab, nou ekspoze. Nou ekspoze. E tankou w sot di l talè a, ou pa menm bezwen antre. Pa nan goumen, pa al nan goumen a moun, pase la, ou gentan pèdi. Non, w ap pèdi, paske w ap goumen a 10 moun, a 15 moun. Sa w konn wè k fèt nan fim Kòmanndo, nan fim Arnold Schwarzenegger, vye bagay sa yo, se fim yo ye, tande. Mwen k di nou sa, fim yo ye. Piga n panse n ka goumen a 10 moun, non, pa gen okenn moun ki ka goumen a 10 moun. Piga nou wè fim nan, nou panse e vrè, nou panse e bon koze. Se fim yo ye. Fim yo ye. Piga nou pran fim, nou pran fim nan pou bon koze. Ou konprann? E lè m ap tande talè an, Christine Farah Saint Jean, m konnen reyalite. Mwen bò isit lan, gras a Dye, pozisyon m pa t janm mal, m te toujou ap viv byen. Pòkont, m konnen pou jèn fi ayisyèn k ap viv bò isit lan, li trè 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 difisil pou yo. Trè di. Trè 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 difisil. Donk sitiyasyon sa a, li vin anpire posibilite pou jèn ayisyen evolye bò isi a. E malgre tout sa w tande yo, yon jèn ayisyen te viv mye bò isi a ke nan peyi l. Malgre tout sa w tande yo, malgre tout pwoblèm rasis ou tande, tout sa ou te ka tande ki ta pejoratif yo, jèn ayisyen an, li viv mye an Repiblik Dominikèn ke peyi l. Donk, ou rive nan yon sitiyasyon, tankou konfrè a t ap di talè an, li gen 7 an li pa ka rantre lakay li. Donk, ki kote sa ap rive? M ta renmen konnen ki plan mesye yo genyen. Fòk yo di l ki kote, ki kote n ap bout. Paske nan nivo n rive la a kounye a la a, si nou ka al pi fon ke sa, se disparisyon. Paske pi fon ke sa, si n ta sipoze fondre davantaj nan twou labou sa a, se disparisyon total. Se disparisyon total. Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn se yon grenn bagay y ap chante kounye a la, se avèk tout hèn, tout hèn ou konnen ki te ka egziste, ke te toujou genyen deja, tout raj ou konnen ki te ka egziste. Ale non papa, m ka bay zanmi an fon ti pale, m ka bay Vladi fon ti pale, Vladi li menm ki ap travay nan domèn laprès, ban m bay Vladi fon ti pale. Mèsi Don Dòk. Dakò. Wouyy. Ban m bay Vladi plas on de mo. Bay Vladi li menm. Bon di moun yo nan domèn nan. Vladi pale avè nou Vladi. Ou nan Fernando live Vladi pale avè nou. Alò, e mwen salye w Fernando, mwen salye tout super konekte Fernando live. M pa konn si w kopye m trè byen, Fernando. N ap byen koute w, n ap byen koute w, ou mèt pale, n ap byen koute w. Ok, alò mwen se Vladimir Michel, m ap viv an Repiblik Dominikèn, mwen se yon òm marye, mwen se PDG radyo Tele Motivasyon Spirityèl, mwen anime plizyè emisyon, youn ladan yo se Ann Dyaloge sou radyo Tele Motivasyon Spirityèl. Monchè, e sa k ap pase kounye a la an Repiblik Dominikèn, li bay anpil kè sote, menm jan anpil zanmi sot di l la. Men mwen gen 2 fè ki yon ti jan priyoritè la, m ap annik fè 2 pwen sou yo. Nou konnen avan deriv sa ki rive an Ayiti an kote ke yo kidnape 2 dominiken yo, avan sa te toujou genyen maltretans, te toujou genyen yon seri de, nou kapab di kèlke pa yo te konn abize Ayisyen yo. Gen de moun, yo te yon ti jan limite aksè yo a yon seri de choz, sitou nan kapital la. Mwen menm m ap viv nan kapital la, m ap viv nan Pinto la. E gen de aksè ou te konn wè Ayisyen yo genyen oparavan, tankou ale nan Jumbo, ale nan yon bank, ou te konn wè gon trètman yo te konn ba yo. Apati de sa k fèt lan la, ou wè respè nou te genyen isit an Repiblik Dominikèn, li diminye. Oparavan, moun yo te konn plis gade mal se moun ki yon ti jan sal, moun ki yon ti jan, lè yo nan lari oubyen yo nan bis, yo pa santi bon, lè yo nan tren an, yo pa santi bon, moun sa yo te, ou te wè yo te yon ti jan ap pale yo mal. Men kounya la, se prèske tout moun ki, yo prèske mete nou nan menm lo. M te konn ap di yon seri de zanmi lontan, e depi ou abiye nòmal, trè desan, ou gen bon ti chemiz ou sou ou, cheve w koupe nòmal, Dominiken respekte w. Depi w santi bon, yo respekte w. Alò, gen respè a toujou la wi, men l diminye. W ap gade menm besino oubyen besina yo, ou ka pase lè w salye yo, yo pa menm reponn. Yo ka menm kote y ap viv ansanm avèk ou la, yo pa menm reponn. M t ale jodi an, jodi, alò yè mwen m gentan nan, m gentan gen vandredi la mwen menm. Yè mwen ale avèk madanm mwen, gon zanmi nou ki akouche, m ale nan yon lopital kote ke, alò lopital sa se Hospital Docente Universitario Maternidad Nuestra Señora de la Altagracia. Majorite fanm ki, mwen menm konsta m fè, majorite fanm ki al akouche oubyen m te wè nan lopital lan, se fanm ayisyèn. Ok, majorite moun se fanm ayisyèn. E gon trètman ke yo ba yo ki pa bon menm. Paske gon demwazèl li menm, li akouche depi sa gen nenpòt 5 jou, e se sezaryèn li te fè, e yo kenbe timoun nan. Yo voye l lakay li, yo kenbe timoun nan pou des suites yo t ap fè. L al chache timoun nan yè. Poutèt on ti pwoblèm, on ti pale anpil ki fèt, yo di tout Ayisyen al lakay nou, menm lè w te vin dèyè timoun ou p ap jwenn li kounye a. Yo di tout Ayisyen al lakay yo. Tout Ayisyen al lakay nou, n a tounen on lòt lè. N a tounen on lòt lè. Lè yo vle a? Egzakteman. Alò, lè yo vle, bon, etan done ke moun yo se manman pitit yo ye, yo konn doulè lan, moun nan fin fè pitit li, ann di 3, 4, 5 jou. Alò, sa w di a mwen viv li. Oh, jodi a ban m salye yon timoun, e fò m salye e Samantha. Samantha, m a fè salitasyon an pi gwo e demen. Samantha e ki se jèn demwazèl ayisyèn sa ki te gen manman n mouri malerezman nan ensidan an, ke nou te ankouraje nan lekòl la, ke nou te ede l nan lekòl la, li voye nòt premyè sesyon an ban mwen. Si m pa t peye lekòl la pou Samantha monchè, se mwen ki t ap pa ba w tande. Samantha ou gen kouraj, felisitasyon Samantha, e demen ma pataje nòt la avè nou tande. Samantha monchè e timoun nan e li te sou lekòl. Timoun nan gen pwoblèm li fin antere manman n. Samantha felisitasyon felisitasyon ou mèt pale frè mwen. Wè monchè e lòske moun yo yo menm yo vin konstate majorite moun ki vin akouche yo deja te gon ti bouch e louvri ki te fèt pou fanm ayisyèn k ap vin akouche an Repiblik Dominikèn, moun yo te pale anpil, yo te di yo pa kap responsab lasante yo alò yo te di bagay sa twòp pou yo, fòk yo regilarize kesyon pil fanm ansent k ap pede vini isit, vin akouche, oubyen yon seri de moun ki pa menm gen papye isit, moun yo te vrèman fache. E w ap gade nan lopital la, ou ka konte sou dwèt ou kantite dominikèn ki la, pa rapò avèk kantite ayisyèn nou genyen. Monchè, se te yon eksperyans ki pa t fè m byen ditou pou m wè jan yo ap trete ayisyèn yo, kote ke moun nan fin fè timoun li, li fè 5 jou li pa ka wè li, lè pou l al chèche li, ba l randevou sou randevou, lè l vini se imilyasyon, kote ke yo pa menm ba l timoun nan. Ok, se sa montre w ke moun yo vin okouran de sa k rive an, yo kontinye, alò yo ogmante fason yo te konn ap trete nou an de manyè kote ke yo pa respekte nou. Lòt fè ankò, bon, yè mwen te, alò mwen etidye kominikasyon e journalisme isit nan CENTU, Centro de Tecnología Universal, kote ke yè, Egzakteman. Kote yè mwen t ale nan yon vizit, alò yon sòt de pratik nou te genyen nan Tele Miklo, mwen te, alò se sèl mwen ki te ayisyen nan etidyan yo. Nou te anviwon 12, se sèl mwen ki te ayisyen. Moun yo pa t vrèman, m pa t vrèman wè yo te akeyi m mal, non. Menm pwofesè lan fè foto avè m, lòt etidyan yo, yo fè foto ansanm avèk mwen, tou sa, yo bay ti blag yo ansanm avèk mwen, tou sa. Men, w ap gade, gen de moun, depi y ap parèt, Dominiken an gentan ap gade l. Sitou si moun nan pa Si moun nan pa byen abiye, m konprann sa w di a. Sitou si l pa santi bon, yo gentan, ou deja konnen jan Ayisyen konn ap, jan Dominiken konn ap di, ay, diablo, el diablo, tou sa. Te di, nan moman n ap viv lan la, mwen menm ki nan kapital la, gen yon seri de risk ki pa pou nou nan kapital la. Men moun k ap viv nan kampo yo, moun k ap viv nan zòn trè rekile yo, mwen aprann, alò, mwen pa gen moun sur le terrain reyèlman nan tout zòn rekile yo, non. Men m gen yon zanmi m, Raomana, ki eksplike mwen kòman li wè moun yo kòmanse ye. Gen yon kote ki rele Losmina ankò. Yo kòmanse ap vrèman, yo kòmanse ap gade Ayisyen yo mal, e si pa gen yon bagay ki fèt, si gouvènman ayisyen an pa prese prese pran yon desizyon, m pa konnen, chèf yo gen anpil ladan yo ki gen de relasyon avèk de chèf gang, se pou yo fè yon fason prese prese pou yo kominike avèk chèf yo pou yo fè lage 2 dominiken sa yo. Paske dans les jours à venir, bagay la pral vrèman mal, sa ke nou pa ta swete. Paske gen yon seri de moun, konpatriyòt nou ki isit, se yon seri de moun ki neglijan, yo p ap tande radyo. Gen anpil ladan yo k p ap tande radyo, gen anpil ladan yo tou. E w ap wè yon live konsa, yon live santi bon konsa, byen ke talè an la, m ap chache live lan sou Fernando, m pa ka jwenn li. E lè m kouri sou Don Dodo an la, m jwenn li. Y ap fè l rive, y ap fè l rive jis jwenn ou. Vwala, ann di yon seri de moun ki p ap tande, ki p ap tande Fernando, ki p ap tande yon seri de lòt emisyon ankò. Kounye a la, moun sa yo pral mache nenpòt kòman, e se si zòn ki yon ti jan bay pwoblèm yo, nan kampo yo sitou, w ap wè moun yo pa ka mache nenpòt lè. Kounye a bagay la vin pi rèd. M swete ke responsab yo, yo aji vit pou bagay lan li menm li pa anpire. Nou konnen responsab dominiken yo, yo te gentan soti dekrè yo pou yo te di, piga yo bay Ayisyen ki san papye travay, piga yo afème yo kay moun ki pa gen papye, moun ki ilegal yo, vin jwenn ankò avèk pwoblèm sa la, ou ka wè nan jou k ap vini yo la, yo kòmanse mache kay moun, kòmanse sipèvize ki Ayisyen ki gen papye, sa k pa gen papye, annèk boure yo nan machin, lage yo sou fwontyè, epi sa w tande an la, voye yo Ayiti. Sa vle di, Nan moman nou ye la, nou bezwen responsab yo prese prese pou ke yo aji. Nou konnen responsab dominiken yo, yo menm, se peyi y ap fè. Luis Abinader ki monte la, se peyi l vin fè li menm. On nèg ki pap jere peyi w, ou menm, kòm nou konnen Ayiti, nous avons un État veilleur de nuit, yo pwofite de enjerans nou pou ke yo menm yo fè nou abi, ò nou pa gen de reprezantan vre k ap panse. Tout sa k ap fèt isit yo la, y ap atraka Ayisyen, ou pa ka mache nenpòt lè, e sesi, gen de moun lè w wè yo lontan, mwen m pa gen anpil tan isit, mwen gen 1 an edmi yo, men y ap eksplike mwen, gen de moun lontan lè w wè polisye a yo, e se anvi ou ta anvi al kote yo, menm yo menm kounya yo kòmsi ap abize Ayisyen yo. Y ap pran telefòn ou, y ap pran kòb ou, gwaldya yo tou, y ap fè menm bagay lan. Se di nan sans sa, nou bezwen responsab yo nan relasyon diplomatik de peyi yo, fòk yo tanmen bon jan dyalòg epi pran de desizyon prese prese pou ke Ayisyen yo, yo menm, yo ka on ti jan soulaje. Men nan moman n ap pale an la, monchè, tout moun fristre, tout moun nan pwoblèm, tout moun ap viv avèk yon kè sote, paske a tou moman, yo ka rantre lakay ou, yo bat ou, yo abize w, yo vyole w, yo fè w tout lòt bagay, paske yo menm yo di w yo gen de grenn lakay ou, de grenn sa k lakay ou a, kòm nou kenbe l menm jan jounal Listin Diario di li, ta sanble se yon echanj ki pou ta fèt pou yo ta jwenn de dominiken yo epi pou voye ansyen majistra Pòtoprens lan ale pou ke yo menm yo jwenn. Alò se sa ke yo panse, byen ke m konnen jounal lan li menm ki ekri l lan, li p ap just ekri l konsa, li gen dè enfòmasyon ki trete, dè enfòmasyon fyab. Gen moun ki di l sa pou l mete. Egzakteman. Yon jounal ki gen anpil ekout, ki gen anpil moun k ap swiv li, li p ap ekri nenpòt bagay. E sa k fè mwen menm, depi m bezwen verifye yon enfòmasyon, m bezwen al gade ki sa k te di, se Listin Diario, se Diario Libre, se jounal sa yo mwen menm mwen swiv. Kidonk, si pawòl lan kòmanse ap pale konsa, monchè, li gen, li de bòn sous, e sa yo di an, li ka fèt paske nou pa gen responsab, e nenpòt moun ki viktim, mwen gen anpil moun ki ban m doleyans yo viktim de sa Dominiken ap fè yo, pa gen okenn swivi ki fèt. E premye swivi ki ta sipoze fèt yo, se sitou jan y ap pran Ayisyen, boure yo e sou fwontyè, depòte yo a. E w ap, kòman w ta konprann, nou fè yon karantèn kote ke fwontyè te fème, Ayisyen an ki vin isit, ki gen yon viza touris, yo ba li 30 jou, byen ke yo mete 60 jou sou nan so an, men li pa respekte vre. Sou 30 jou ou dwe al tcheke. Si w pa al tcheke, w ap dwe 2500 pesos, ki petèt evalye a 50 dola ameriken. Kòman w ta konprann pandan tout karantèn nan, de mas 2020 a mas 2021 la, ou prèske gen yon lane depi w dwe, e y ap fè w peye tout lè w al tcheke paspò an, y ap fè w peye tout. Sa l pa ta sipoze fèt paske nan moman karantèn nan fwontyè te fème. Se nou k pa t ka al tcheke. Se Ayisyen k pa t ka al tcheke. Yo pa t, se pa paske yo pa t vle al tcheke. Kounye a, gen anpil moun ki gen, yo pa t ka al tcheke. Ò, kounye a la, yo tyen aske fòk tout, nou peye tout mwa yo. E kisa responsab ayisyen yo di? Yo pa di anyen. Nou kontinye. Enben, depi la a, nan relasyon sa a, yo gentan wè nou pa gen reprezantan. Yo kontinye fè nou sa yo vle. M gen enpresyon nan moman n ap pale a, se paske yo gen yon komès ansanm avèk nou, nou genyen, yo gen relasyon kote ke n ap vin achte nan men yo, tout sa pou yo ka ekoule pwodui yo, yo just kenbe nou. Men apre sa, lòt bagay yo p ap mache ditou. Avan m ale, kite m di tout Ayisyen, tout frè avèk sè nou yo, tout konpatriyòt yo k ap gen reprezantan, pa gen moun vrèman ki pral panse pou nou. Depi n viktim, nou viktim nèt.